Ana from Lang Mwen Toupatou. Did you know how to describe a person with idioms in English? Ebyen, ann gad videyo sa ansanm kote nou pral aprann kòman n ka di paladò, lestomak glise, kripya, bèt bwa an anglè. Si w twouve sa enteresan, ebyen ann kòmanse avèk premye idyòm m pote pou nou jodi a. Premye idyòm m pote pou nou jodi a se a laid back. A laid back. Laid back. A laid back means someone who relax, someone who not worried easily. Sa vle di on moun ki rilaks, ki pa enkyete fasil. A laid back. Konsa nou konn di an kreyòl, kè pòpòz. Kè pòpòz. A laid back. Pa egzanp, si m vle di sè m nan se on kè pòpòz, m ap di, My sister is a laid back girl. My sister is a laid back girl. Laid back, li se yon non, e sa k fè m met atik devan l ki se a. My sister is a laid back girl. Si m vle di sè m nan kè pòpòz. Dezyèm idyòm m pote pou nou jodi a se a chatterbox. A chatterbox. Chatterbox. A chatterbox is someone who talks a lot. Someone who talks a lot. Sa vle di yon moun ki pale anpil. A chatterbox. A chatterbox. Ki vle di an kreyòl paladò. Paladò. A chatterbox. Pa egzanp, m ka di, I can't hear Maria because she's a chatterbox. I can't hear Maria because she's a chatterbox. Egzanp lan vle di, m pa ka tande Maria paske l pale twòp. Li se yon chatterbox, sa vle di se yon paladò. Twazyèmman, idyòm m pote pou nou jodi a se a people person. A people person. People person. A people person means someone who gets along with other people easily. Someone who gets along with other people easily. Sa vle di, se yon moun ki fè zanmi fasil, ki antann li ak moun fasilman. A people person. Konsa tou ou ka di a social butterfly, ki vle di moun tout moun an kreyòl. On moun ki renmen fè zanmi, ki toujou antann li ak moun. A social butterfly oubyen a people person. Pa egzanp, Simon is a people person. He has a lot of friends. Simon is a people person. He has a lot of friends. Sa vle di, Simon se yon moun ki renmen fè zanmi, se yon moun tout moun. E sa k fè l gen yon bann zanmi. Konsa tou, m pa konn si w se yon social butterfly, w ap wè ou toujou antann ou ak moun. Li pa difisil pou ou pou w fè zanmi. A people person oubyen a social butterfly. Katriyèm idyòm m pote pou nou jodi a, pou n ka dekri pèsonalite yon moun, se a big mouth. A big mouth. Big mouth. A big mouth means someone who tells people things which should be kept as a secret. Se yon moun k ap rakonte yon lòt moun de bagay ki ta dwe rete sekrè. On moun ki pa ka kenbe sekrè. Konsa n konn di an kreyòl, on lestomak glise. A big mouth. A big mouth. Sa vle di yon moun ki pa ka kenbe sekrè, k toujou ap pale. Pa egzanp, si m ap di pa pale entèl afè w non paske l pa ka kenbe sekrè, l se yon lestomak glise. M ka di sa an anglè, Don't tell this man your things because he's a big mouth. Sa vle di, pa pale l koze w, li pa ka kenbe sekrè, l se yon lestomak glise. Senkyèm idyòm m pote pou nou jodi a, se yon idyòm nou konn tande anpil e m si ke n toujou itilize. Li se a cheapskate. A cheapskate. Cheapskate. A cheapskate. Kisa sa vle di a cheapskate? A cheapskate means someone who doesn't like spending money. Sa vle di on moun ki pa vle depanse kòb, on moun ki kripya, jan nou konn di l an kreyòl. A cheapskate. Pa egzanp, m kapab di, Max is really stingy. Is a cheapskate. Sa vle di, Max pa renmen depanse kòb. On sinonim nou ka pran pou cheapskate se stingy, stingy, ki se on adjektif. A cheapskate oubyen ou ka di a stingy person. Sizyèm e dènye idyòm m pote pou nou jodi a se a lone wolf. A lone wolf. Lone wolf. Kisa a lone wolf vle di? A lone wolf means someone who likes to be alone. Sa vle di, on moun ki renmen ret pou kont li, ki pa renmen rete bò kot lòt moun. Konsa tou nou konn di sa an kreyòl, bèt bwa, a lone wolf, on moun ki renmen ret pou kont li. Konsa, on moun ka p ap renmen rete pou kont li, petèt se paske se konsa l ye oubyen se pè li pè foul moun. Kote k gen foul moun, li pa santi l alèz. Li renmen lè l rete yon kote ki pou kont li, ki apa. A lone wolf. Se konsa w di sa an anglè. Pa egzanp, m kapab di, I am a lone wolf. It's why I don't have a lot of friends. I am a lone wolf. It's why I don't have a lot of friends. Mwen se yon moun ki renmen ret pou kont mwen. Se poutèt sa m pa gen anpil zanmi. I am a lone wolf. It's why I don't have a lot of friends. Se te dènye idyòm m te pote pou nou jodi a pou fason w kapab dekri yon moun ann anglè. Si w vle di moun nan pa ladò, lestomak glise oubyen yon moun ki kripya. Si n renmen videyo a, pa bliye like epi kòmante, di ki idyòm ou plis renmen itilize lè w ap pale. Èske n sonje yo? Ebyen, ann rewè ansanm. Let's review. Premye idyòm nou te aprann jodi a, se te a laid back. A laid back. Nou te wè l vle di an kreyòl kè pòpòz. A laid back. Dezyèm nan se a chatterbox. A chatterbox, ki vle di paladò. Twazyèmman, a people person oubyen a social butterfly, ki vle di moun tout moun. Katriyèmman, a big mouth, a big mouth, ki vle di lestomak glise. Senkyèm idyòm se te a cheapskate, a cheapskate, ki vle di lè w ap pale de yon moun ki kripya, kripya ki pa renmen depanse kòb. Sizyèmman, a lone wolf. A lone wolf, ou te ka tradui l an kreyòl pa bèt bwa. A lone wolf, oubyen bèt bwa an kreyòl. Mwen te kontan pote idyòm sa yo pou nou jodi a. M espere ke n te renmen yo e ke nou toujou pratike yo lakay nou. Konsa, lè n ap pale ak zanmi nou, nou p ap gen dimal pou n di yon moun pa ladò oubyen kripya an anglè. M espere ke idyòm sa yo ap itil nou pou n ka amelyore anglè nou. Pa bliye, m se yon etidyan nan DLS, n ap wè nan yon lòt videyo. See you next time.